Bonjou, bonswa tout moun, kijan nou ye? E jodi a, e mwen vin fè yon kontinite de dènye ribrik ke mwen te fè a. E sa ki rive, mwen jwenn anpil kesyon. Men, e gen ladan yo ki atire atansyon m anpil. E gen ladan yo tou, m panse ke e o fil di tan, si tout fwa ke mwen jwenn lòt kesyon, nou ap toujou jwenn e repons yo oubyen retande e videyo ke mwen te fè avan, n ap jwenn plis enfòmasyon. Èske, sa se yon kesyon ki te ale konsa, èske se pa yon mechanste li ye lè yon mèt kay fè m peye depo chak mwa, chak ane, padon, chak ane pandan ke m ap viv nan menm kay la? Wi, se yon mechanste li ye, paske li fè w peye li chak 1 an. Li pa yon mechanste si li fè l peye, si l fè w peye l yon fwa. E kisa lalwa di pou sa? Ebyen, si pa egzanp ou peye yon kay 1200 dola pou 1 an, ou ta sipoze peye, selon antant ou avèk mèt kay la, 400 dola ou 300 dola. 400 dola ou 300 dola. E li pa sipoze depase, kidonk li pa sipoze depase an jeneral 2 mwa oubyen 3 mwa kòb w ap peye pandan 1 an. Se sa lalwa di. Lalwa ale pi devan ankò, li di w konsa ke mèt kay la, li kapab fè kontra li jan ke li vle, men pou li pa depase baliz yo. Lè m di w baliz yo, sa ke lalwa mete pou ki an favè ou menm tankou moun k ap lwe kay la e ki ap an favè pwopriyetè a. E pwopriyetè yo menm nan, yo konn le pli souvan entèlijan, yo konn monte kay la chak 1 an tou sou, e kòman m te kapab di, sou e moun ki anfème nan men l lan. E nou gen lòt bagay toujou ke nou pral pale, se yon tit, se yon egzanp ke li ye, kòman yon moun, pa egzanp, si w genyen yon kontra, ok, m ta di konsa ke ou gen yon kontra 9 an avèk yon moun, e ki si tout fwa moun nan, li ta gen pou l di w konsa ke, ey, m p ap kontinye li, se pa konsa pou li annik rete pou li vin di w sa. Li sipoze avèti w 6 mwa avan. Li sipoze avèti w 6 mwa avan. 6 mwa avan dat la rive a. E apre sa, kisa k kapab rive tou? Si tout fwa ke li pa ta avize m 6 mwa avan, li vin a, epi tou, ou wè pa egzanp, ou te lwe li pou 9 an oubyen m pa konnen, epi ou wè 9 an rive, li pa di w anyen, ou pa di l anyen. Kidonk, kontra ke ou genyen avèk mèt kay la, se sèl ou menm avè li ki kapab kanpe l. E si dat la rive, nou youn pa di lòt anyen? Ebyen, otomatikman, kontra sa ke ou te gen ansanm avèk li a, li renouvle pou 3 zan. E de menm tou, ou menm si tout fwa ke ou p ap rete nan kay la, se menm pwosesis yo w ap fè tou. Avèk ki lòt kesyon ke mwen te genyen ankò e ki gen rapò avèk sa. Men guys, e toujou rete branche sou chanèl mwen an ki se Nazaire Fegens. N ap toujou jwenn enfòmasyon ke nou bezwen e m pa konnen e ki gen rapò avèk dwa e pafwa n ap jwenn kèk lòt bagay tou ke m ap pibliye. Men ide a se toujou sipòte mwen. E si nou gen kesyon tou, e toujou poze kesyon yo. E mwen menm, e m ap toujou la pou mwen reponn nou. Mèsi bye bye guys, e pase bon dimanch. E mwen espere lòt dimanch toujou, m ap vin avèk yon ribrik. E si tout fwa ke mwen genyen kesyon tou, e mwen ap reponn yo. Men si tout fwa ke nou pa kite kesyon pou mwen, mwen jis ap kontinye. Mèsi bye bye, e se te mwen menm Nazaire Fegens Tchaw tchaw, a byento.